Monchè, bagay yo pa bon menm. Men mache a, si w wè eta mache a, mache a kraze plat. Chak maten yon moun parèt la, se vann de pè bagay, ti lajan komès ou te gen nan men w, tout fin pase. Tout fin pase nèt. Vann de ti pè bagay, apre sa se chache wout ou, si w ka pase wi. Kòb machin nan moute. Se 20 dola ale, 20 dola tounen. Egal la n pa konn sa pou n fè ankò, souf nou ap koupe. Nou pa ka achte manje pou n manje, nou pa gen dlo pou n bwè, n pa ka fè anyen, menm lakay ou bezwen pou pase pou w ale ou pa ka ale. Anfen, m pa konn, bon men m bare la, m pa konn si pou m moute, si pou m desann. Men yon sèl bagay kòm m wè pa gen leta. M ta mande otorite yo pou yo ta fè yon bagay pou nou kòm pa gen leta, se bandi k ap dirije. M ta mande mesye bandi yo pou yo ta ban nou ti chans. A yo konn sot plizyè kote, yo konn sot Mibalè, yo konn soti Koray, tout kote, yo konn soti lòt bò, anpil plizyè lòt kote ankò yo soti. Kounye a la yo pa ka vini. Depi m grangou m ap tranble, m al mande 10 dola chabon, yo di m rale kò m la. Glòs lwil ap vann 10 dola, m ap achte ti zaza m pa ka vann li grangou nan kò m. E Kwadèboukè m rete, e nan lari m ap dòmi, m pa gen kote pou m dòmi. M pa gen kote m nan lari, m ap mande sa y ap di avèk nou mezanmi. Peyi m la Jakmèl, m pa ka pase Matisan pou m ale. Di w mo! Di w mo mezanmi, depi m grangou m ap tranble, m pa ka kenbe ankò. Twòp pou mwen! Anmwey! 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 Yo pa bon pou nou. Ah, nou vin vann nou pa ka vann. Nou konnen depi moun andeyò pa antre Matisan, depi ou wè zòn sa yo pa debloke, nou menm nou pa ka vann. Tankou zòn Leyogàn, Jakmèl, Okay, nou pa ka vann. Oh, avèk Mibalè, moun k ap soti Gonayiv, tout moun, depi moun sa yo pa desann, nou pa vann. Se yo k pou vin fè nou vann, nou pa ka vann. Pitit genlè depi an janvye, depi an janvye nou pa ka vann. Nou fè biznis kosmetik. Nou vann kosmetik, bwason gazez, se sa yo ou kapab remake. E nou vann la, men mache a pa pran nan tan nòmal li, e jan sa konn ye, pa prèske gen machann ki vini nan mache a. Donk, anpil moun ret lakay yo paske gen panik nan zòn yo, afwontman gwoup ame yo afekte tout aktivite yo prèske, aktivite komèsyal yo, donk sa pa mache a jan pou l ta mache. Bon, nòmalman pa genyen, kliyantèl la pa prezan, donk ou pa jwenn moun pou fè w vann, donk piske pa gen moun ki pou fè w vann, lè w vini, donk prèske se a kòb ou te sòti a, oblije, e ti kòb ou te gen nan pòch ou pou peye machin, si w pa gen, w ap pran wout a pye, pa gen sikilasyon prèske. Mwen wè anpil tab vid la, èske jodi a se pa jou mache a oubyen paske mwen wè anpil tab vid nan mache a la? Bon, nòmalman, moun yo pa vini. Sa se machann ki ta dwe la, ki ta dwe prezan nan mache a, men yo pa vini, yo pa prezan. Yo pa ka vini pou rezon ensekirite a. Nou gen yon leta ki pa responsab vrèman, ki pou nòmalman vole o sekou sitwayen e sitwayèn yo. Donk, sa vin pèmèt moun yo, pèp la livre pou kò li, donk yo ret lakay yo. Aktivite yo pa tèlman bon non paske konnen jan peyi a ye a nou pa vann, nou chita la kanmenm, nou pa ka ret chita lakay nou men pa gen anyen ki serye. Sa k fè pa gen lavant? Bon, jan peyi a ye a, pèmèt ke moun yo pa ka vin achte, tout kote bloke. Sa ki ap pase o nivo de la plèn nan, li gen enpak sou nou menm machann k ap evolye bò isit la? Egzakteman, se sou nou l fè enpak plis paske nou soti lakay nou pou nou ta fè yon ti bagay, moun ki pou fè nou vann yo pa ka vin achte. Yo oblije rete lakay yo, sa ki epapiye tout kote yo pa ka achte. Yo pa ka vin fè nou vann anyen. Nou oblije vin la nou menm nou pa ka fè anyen tou. Pa rapò avèk nouvèl ki ap sikile fè kwè ke moun a zam yo y ap anvayi chak jou zòn ki yo pa t konn frekante. Èske nou menm k ap viv bò isit la nou pa pè pou yon jou yo ta anvayi nou la? Nou menm nou pè, malgre nou chita la avèk kè kase nou chita paske nou pa konn kilè, nan ki moman pandan jounen an la nou kapab anvayi. Alò nou pran chans nou vin fè yon ti chita la pou nou ka antre ak yon bagay lakay nou, men pa paske nou pa pè. Jan nou ye la. Bon, nan tan nòmal la, w ap jwenn la chaje moun, tout machann yo vini. Men kounye a la menm machann yo pa ka vin vann. Depi kilè sa konsa la mache? Depi 2 semèn, mache a e konsa l ye. Li pa, moun yo pa ka vin vann, yo pa ka vin achte tou. Men depi m vin nan mache a la m pa ka vann. Non, m pa ka vann. Oh, bon pa gen moun peyi a tèt anba. Moun pa ka vann. Chak jou m vin la m mete yon komès la. Depi avan yè komès la gen 15 jou nan men m m pa ka vann. M pa ka peye sòl. Donk, èske w vle di se sa k ap pase o nivo Laplèn nan ki gen enpak? Wi, se sa. Nèg, moun Kwadèboukè pa ka vin achte. Moun Jerizalèm pa ka desann Onavil, yo pa ka desann vin achte nan men nou. Lè yo vin la, w ap achte sak komès la 2200 dola. Ou peye lave l yon pakèt lajan. Lè w mande moun nan pri pou yon bagay, li di l pa gen kòb pou l manje. E pa bay pye l pral vin achte. Mizè n ap pase atè a la. Ou bezwen bon enfo, Passion Info Plus p ap fè w defo. Politik, kilti, sosyal, entèvyou, e menm divètisman, tout nan Passion Info Plus.